kontan sa paske vrèman ou rive la, bon, jis, byen ke se sanzatann, men m pa t atann ke ou t ap vini tou. M byen kontan paske ou vini la, bon, kòm se sèl madanm mwen, bon, m byen kontan sa, wi. Mwen menm tou m kontan paske m wè sè m marye, m pa t konnen si l te gen fwaye, m byen kontan, m wè l byen anfòm. Wi, anpil. E m pa t prepare vini an, jis m vin deside apre paske konnen m tèmine lontan, m santi m fatige an Ayiti, m di m ap vini isit. Ok, wi, vrèman, ou konnen Ayiti pa pèmèt anyen, sitou nan moman gen gè, bagay sa yo an Ayiti. Bon, m byen kontan dèske ou vini la, men jis, alò nou di Bondye mèsi paske fè w rive la byen, byen ke nou pa t konnen vrèman, ou te ka gon bagay ki voye w nan wout la paske nou pa t konnen. Nou di Bondye mèsi paske ou rive la byen. Donk, m panse madanm nan avè n vini la tou, bon, apre sa, ou pa fatige, fò li chanje anpil epi pou ka chanje. Wi, m fatige paske m mache anpil, m pa t konn kay la, m mande men m pa t jwenn moun ban m enfòmasyon, se nan wout la m kwaze avè Paske se alèd de telefòn ou t ap kominike ansanm avè madanm nan ki fè w rive la, wi. Non, nan wout la m kontre avè l epi m vrèman sezi. Ok, bon, jis. Ebyen, cheri, ay monte, ay ale avè l pou l ka chanje, epi ka rantre nan bagay. Fè, li vin jwenn nou nèt, wi. Sa w panse? Se ti sè m li ye, nou de a manman m genyen. Si Ayiti pa bon, e sipoze, sa nou manje l ap manje l tou, jan nou viv l ap viv. Sa w panse? Bon, ebyen cheri, sa w di se sa wi. Bon, nou deja fè yon sè. Se ti sè w, m panse nou pa ka kite l pou l al yon lòt kote non. Se nou l genyen, se nou pou l chèche. Kote absans ou toumante m. Se lè m leve, mwen pa wè ou nan kay la. Santi chalè kò ou manke m. Se lè mwen wè, mwen kouche san ou nan yon dra. Menm si nou nan telefòn tout lajounen. Kèt mesye. A gon lè m rele Lanlan pou m jwenn li menm depi lè nou te fin pale lòt bò a sa pase manzè menm. Ya se telefòn manzè k pèdi wi. M pa kwè e pa e minit li pa gen. Te m eseye rele l sou apèl pou mwen. M pa konnen m ka jere sa. Alo. Wi cheri jan m di w la paske nou menm nou se kretyen kretyèn paske depi l vin la fò l fè yon sèl ansanm avèk nou ansanm ak Jezi an premye epi non sèlman mwen vin la m wè l gen pantalon sou li ou menm ki pou pale m epi de li se ti sè w donk. Enben cheri, li pral mache jan nou mache a paske li pa wè m met pantalon l rankontre avè m li pa wè pantalon sou mwen kounya li pral mache jan nou mache a li pap itilize pantalon li pral mache yon jan epi li pral fè menm chemen ansanm avè nou. Alò pa gen pwoblèm men si w pa al ansanm avè l paske moun nan ka t ap mennen yon vi an Ayiti epi lè l vin la l ap difisil alò m panse priyè e lapriyè ki pou ede nou ki pou ede l pou fè l mennen yon vi ki konfòm avèk Bondye tou sa donk m pa gen pwoblèm ansanm ak sa w di a toutfwa pale ansanm avè l epi annapre wa rejwenn mwen pou ke di m. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm m ap pale ansanm avè l epi tou n ap gade epi Bondye ap ba nou fòs tou pou li ede nou pou l konprann nou. Ebyen dakò cheri m pap kenbe w anpil toutfwa ale a mennen kote pi byen pou kapab chanje tou sa ou konprann pa gen pwoblèm. Ebyen ok cheri m ap tou chanje m tou sa w panse. Pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ok. Bonswa. Ou anfòm? M ap rele w sou WhatsApp m pa janm ka jwenn ou, m pa janm jwenn ou anliy depi lè nou te soti nan randevou a. Ou konnen sa kite yon malèz nan mwen, fè omwen de 7 jou m pa janm tande w ditou ditou. Di m sa w regle pou mwen. E an pasan tou, kòman w te pase rès jou sa yo? Ah, m pa ka di w m te byen ditou paske m te manke w anpil. Sèlman prezans ou senpman ki te ka konble vid mwen yo, men ou pa la. Di m nou pap ka wè jodi a oubyen nou pap ka wè demen? Ou pa isit? Ayayay, ou santi w pa menm di m sa menm e. Oh Jezi, ou kwè nan sitiyasyon m ye la, nan soufrans n ap andire nan moman la menm, èske vrèman ti sè madanm mwen ap ka sipòte nou nan moman eprèv sa yo la menm Senyè? Antoulèka, n ap swiv pou n wè sa Bondye a di. Cheri, m tande w t ap panse. A kisa w t ap panse a? Wi, m t ap panse vrèman. A kisa? A bon, ou konnen a soufrans lavi a, n ap panse ke ou konnen deja. Pa oblije di w la. Ebyen, di m a kisa w t ap panse. Bon, pou m byen di w, m ap panse, nòmalman m ap panse a soufrans ke nou ladan l, sa ke n ap soufri. Donk, epi tou pwoblèm yo vin ogmante cheri. Sa vle di, nou de nou te la. Wi. Gras a mizèrikòd Bondye, Bondye pwoteje nou, fè nou viv. Men, n ap soufri. Akoz kounye a nou vin gen yon jèn timoun ki vin la ansanm avè nou, ti sè w la. Wi. Sa vle di pwoblèm yo vin ogmante cheri. Sa vle di, si nou pa t gen Bondye nan lavi nou, sa te ka pi mal pou nou. Men, toutfwa, mwen m poko pale ansanm avè l, m pa konnen kòman w di m ou pale ansanm avè l deja. Wi, m pale ansanm avè l, m esplike l kijan nou ap viv, li di pa gen pwoblèm, l ap viv konsa, men m espere ke sa li di a vrè. Ah cheri, pa osi fasil non, paske sitou timoun sa yo lè yo fenk vini, yo sot Ayiti vrèman, lè yo fenk vini, yo toujou nan byen vire, sitou lè yo sot lakay granmoun yo, yo vin yon sèl kote ansanm avèk nou. Sitou pou yo fè levanjil cheri pa osi fasil. Sèl Bondye ki pou di yon mo nan sitiyasyon sa paske sitou, banm byen di w byen, lè timoun nan sot lekòl, li soti Ayiti, l ap byen manje, l ap byen fonksyone. Men nou menm pou nou manje, pou nou fonksyone, nan soufrans ke nou ye la. Gras a mizèrikòd Bondye paske m sot di w sa deja. Ou konprann? Sa vle di. Ebyen cheri, m kwè Bondye ap ede nou, Bondye wè nan ki sitiyasyon nou ye, l ap ede nou kanmenm. Bon, kòm ou di deja cheri, ou di m ou pale avè l deja, toutfwa ou pale ansanm avè l, bon mwen menm, w a entegre m pou m ka pale ansanm avè l tou, paske mwen m poko pale ansanm avè l cheri. Enben ok. Men cheri, nan tout pale sa yo, kounye a ou konnen nou pa pou kont nou. M konnen sa cheri. E nou de a ki te la, kounye a nou pa pou kont nou. Men cheri, men antanke sèvitè, ou pa ka avèk yon chemizèt sou ou konsa, ou sipoze konfòme w, se sèvitè w ye. Banm di w cheri, m ka konprann men se lakay mwen m ye cheri, m pap sot deyò a cheri. Cheri, menm si sa. Si sa pa yon pwoblèm. Alò kòm ou di m sa cheri, m ap chanje, m al mete chemiz lan sou mwen. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Tout sa w di se sa cheri. Dakò. Dakò cheri, m ap vini. Jezi, tanpri Senyè, ede nou papa. Pa kite nou, pa kite ènmi an ri nan pwoblèm nou, tanpri Senyè. Wi mesye min dlo a min tout bagay nan kay la pa bon ditou. Mwen m pat gon ti farin la pou mwen fè ti labou. Sa k gen la sista? Sa w ap fè la? M pral fè yon ti labouyi la wi. Ah, m byen dakò la, m poze m la. Ebyen ok sista. Bon m di w sista, kijan w ye menm, kijan w te ye Ayiti, kòman w wè lòt moun yo, èske jan m wè w la èske w toujou al legliz la, m pa konprann ou menm non, di m non. Ou pa konprann mwen? Non. Sa fè sa? Paske konpòteman w, abiman w, E pa konsa m te wè w Ayiti, lè m te Ayiti e pa konsa w te ye, di m byen, abiman w de sa e sa k vle di w. Sa abiman m ye, antoulèka ou pa gen anyen pou wè de abiman m. Chak moun mete rad yo vle, m met rad m vle, m pa gen nan sa. Enben sista, enben yo toujou di lè w rive yon kote, si chak moun danse sou yon sèl pye w sipoze danse jan w wè n ap viv la w sipoze viv konsa tou. Ah men m danse ou poko wè kote map danse. Enben m pral wè. Antouka m vin fon ti kouche la m vin fon ti repoze m pa vin pale de anyen. Nou byen sista, ou pa ka pran sa pou anyen paske e pou byen w m ap pale w. Fè labouyi a vit pou ban m, m grangou. Ok manman. Bon m di w ou pa t gen mennaj Ayiti? Oh! Ou depase lè bòn. Non, m poze w kesyon. Ou pa gen anyen pou wè de mennaj mwen? Non, sista, se sè w mwen ye, si w nan lakay mwen, m sipoze poze w kesyon. Ou te isit, ou te marye, pa t gen moun ki te konnen lè w marye. Menm manman m ou pa t envite, menm mwen m pa t konn anyen de maryaj ou. Se pandan m vini an la m konnen w marye, konnen w bezwen konn mennaj mwen. Ok. E konsa w menm? Antouka, m te vin fon ti kouche la, m pa t vini, m te vin eksplike w vi m. Ok. Fè labouyi a vit. Ok manman. Ou kwè se absans ou pral toumante m? Imajine w yon moun ke m gentan wè vi m nan je l. M konnen m pral kanpe, m pral reziste anba gwo fado lou sa. E di m non, nenpòt kote w ye a m pral chèche w. Ou pa isit menm? Ou pa pre? E di m kilè w ap vini? Men, ou pa ta fè m kalte aksyon sa. Aksyon sa plis ke lanmò. M te santi m fatige. Ni nan lespri m, ni nan kò m pase tout kote m pase m ap mande pou ou, m ap chèche w, m pa janm ka twouve w. M ekri w, m te gentan santi m pa t nan nòmal pase m pa kwè w te ka. Anhan. Men e pa fòt mwen, se kè m ki vle sa, se kè m ki vle w. M pa ta vle viv lwen de ou menm. Menm pou yon segond pou pi piti. Sista, m ka poze w yon kesyon? Ou mèt poze m wi. Ou pa fache? Non, poze m. Kòm ou te vin isit, ou marye avè yon jenòm. Kote w te rankontre jenòm sa? Nan legliz la. Poukisa w ri a? Pou ki rezon ou pa t di nou anyen vre de jenòm sa? Poukisa? Sa jenòm, sa l genyen? Anyen, vag. Non, si w poze m yon kesyon, ou sipoze ban m repons poukisa w poze l. Anyen, m pa t vag. Sa vle di ou pa renmen fòm tèt li? Non, m pa di sa. E dlo sa k ap koule la? Tiyo a pa bon. Mwen janm wè bagay la ye la, tèt chaje. Wi sista e konsa wi eprèv la ye. Fò pase ladan yo tou. Lè w se ou konn sa deja lè w se kretyèn bagay la pa fasil pou ou, li fasil pou moun ki deyò. Ah pase la pase la, sa vle di tout moun ki kretyèn se pou yo pase nan vi sa? Ebyen wi, fò w pase nan moman eprèv yo. Fò w soti ba pou monte wo. Depi w di se an Kris. Men sista ou pat konsa, sak pase w menm? Hein? Reponn mwen non. Cheri m grangou, sa w fè labouyi a pou banm pa m fè pata pata. Ok manman. So, se jis, ou gentan antre nan vi m ou, ok. M pral fè yon bagay e m espere ke w ap rele m pita pou nou fin konkli. Di m non èske w ap ban m pèmisyon pou m al chèche w nenpòt kote w ye a? M santi m pa ka viv ankò non. Nan sitiyasyon sa m ap viv la, m santi m tankou yon pwason ki nan tè chèch. Ebyen ok la. Sista, dat sa labouyi sa poko bon toujou? Cheri, m pral ba ou l ok, men m pral ba w pa w la. Fè rapid. Cheri, vin bwè labouyi a la. Labouyi, ou t ap fè labouyi? Anfòm sista? Mèsi cheri. Anfòm wi, ou menm freo, sa k gen la? Ebyen gras a Dye. Kiyès ki pran? Sa sa ye la? Li twò piti. Mwen non men, non, m pa pou twò piti, sa sa ye mwen menm m pa pran nan, m pa konn sa. Manman m pa t konn ban m bagay nan tèt veso. Pa gen lòt veso la menm ditou, sèlman sa. Poukisa cheri? Li pa vle bwè l nan sa. Kòm ou deja mete mwen, m ap bwè l papa. M fin vann fin achte cheri, m ap bwè l papa. Pito w bwè l pou mwen, m pap kapab. Kòmsi tout ti veso nou gen nou vann li si nou gon envite vini la. Ebyen sista m pale avè w deja e konsa bagay yo ye. Mwen menm, mwen menm non. Nan tèt. Anben cheri nou oblije. Mèsi. Kòmsi nou menm tab nou pa gen pou moun manje sou li. Sista tout sa nou te genyen la yo nou vann yo paske nou pat gen anyen pou nou te manje. Hey bon. E kot bòl tèt bòl sa? Enben sista, jan w wè l la, nou pran l konsa. Sa vle di nou vann bòl la nou kite tèt la? Konsa bagay yo ye. Ou pa t konnen lè malfini ap vole, li pa jwenn poul li pran pa l. Paske l pa ka fè anyen aprè. Wi. Bwè lapriyè nou cheri. Fò nou priye wi cheri. W ap priye pou nou sista? Oh jan m jan m grangou la n ap pale de priyè. Ki priyè sa? Bwè ti labouyi an. Si nou vle priye, priye nan kè nou, m grangou. Atansyon li cho wi. Pa ri. Antouka mèsi pou labouyi. Bòn nwit. Dakò sista, dòmi ak Jezi. Menm tou. Cheri, konsa sèw la te ye la. Enben cheri ou konnen depi moun nan pa kretyèn langaj li pa menm jan ak langaj nou fòw konn sa e pasyans. Tout fwa nap priye Bondye pou li chanje. Ebyen ok. Li fèk ale sou tifi a bagay sa yo epi manzè gentan al viv lwen konsa. M pa ka jere relasyon a distans konsa non. Relasyon a distans konsa pa bon mwen ditou, ditou menm menm non. Sa pa yon pwoblèm, dja m pati pou lòt fanm, m te wè yon ti grenn fanm ki te fèk vin sou katye a, m pa konn kote l soti. Kanmenm fò m kwaze ansanm avè l paske m konn nan vre.